Sa vle di, se pè nou pè Fantom ki fè ke nou pa stope l nan deriv li an. Paske m pa konn a kèl moman yon moun panse ke pou montre w gen valè, pou gen valè, ou sipoze krache sou travay pa lòt moun. Ou sipoze pyetine lòt moun pou santi w gen valè, pou santi w se papa rap. An palan de papa rap, se ou menm ki te envante rap kreyòl? Aprè deklarasyon Fantom fin fè nan entèvyou li t ale a, li ta pale de plizyè atis gason rapè parèy li, l ap desann yo pou li monte tèt yo, l trete yo mal. E li te menm pase pran Rutshelle Guillaume antanke fanm ke li di se li ki ouvri pòt pou Rutshelle. Nou ta pral jwenn plizyè fanatik kanpe pou yo pale avèk Fantom, pou yo di Fantom fon frennen nan sa l ap fè a paske sa p ap mennen l nil pa, li p ap fè l gran, se pa sa k ap fè l parèt fò, se pa sa k ap fè l parèt papa rap la. E yo menm arive di l, si li papa rap vre kite se yo menm ki deklare l kòm papa rap, li pa ka pwone tèt li kòm papa rap. Èske se li menm ki te kreye rap la? Mezanmi, moun yo pa mete dlo nan bouch yo. E nou ta pral jwenn Bedjine menm ki sòti yon pòs. Ta sanble Bedjine nan gwo difikilte avèk yon depresyon nan moman sa la, li ta fè pòs sa pou li di. Daprè li menm, fanatik yo ta sipoze respekte tout atis yo. Espesyalman fanatik fanm yo. Li ta di yo konn sou stage, y ap kriye anndan yo. Mezanmi, èske se kounya Bedjine wè bagay sa? E gen anpil fanatik se konsa yo ta pral reponn Bedjine pou yo di Bedjine se pa li 30 an twò ta pou li, pou li ap panse konsa. Pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout ti detay ki genyen nan videyo sa. Pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn plis videyo. Yo di se ou k ouvè pòt pou Rutshelle. Yo di, e sa l ye. Bon. Ok, I have to go with allegedly. Ou konnen m pa di non. Bring it back. But yeah, se ou menm ki ouvè pòt pou Rutshelle. E kisa k pase? Nan moman kounya la, Rutshelle is the biggest female Haitian artist. Kite m fini. Kite m fini. Kisa k pase nou? E m panse. Sa w genyen? Kite m fini non. Epi tou, nan moman an, ou menm ki papa rap, and she is the queen right now, nan fanm yo, poukisa nou pa, poukisa, poukisa nou pa fè yon mizik ansanm? No, she's the queen, sa e pawòl pa w tou. Ou pa ka lage l konsa. Kòman l se queen nan? Kilè l te kouwone l? Ebyen, Michel la, l mete l sou kote? M pa konprann. No, come on, m ap pale de the new generation. Gade new generation, nan, nan, gade kounya moun w ap pale a l p ap chante la ankò. Men repons se a kesyon Tiko a, èske pa ta gen yon posibilite pou w ta fè yon mizik avèk youn nan moun sa yo oubyen avèk M pa, m pa, ban m bon bòl, ou wè lè m. Oubyen sa pa enterese w? Pipo. Nan nivo m ye la m pa menm mande moun, e moun ki pou mande m wi menn. Wi, men èske you're open, èske you're welcome to do it? Of course yes, I. So si Rutshelle ta vini la, l di konsa, ann fè yon mizik ansanm, èske w ap fè l? What, ok. Now, Kounya li byen antoure lap jere tèt li. Anyways gen bagay m pa bezwen pale devan kamera man just pou. Ok, ann avanse. Wap pale de Fantom man pou konnen sa mwen map diw pa pou anyen pa ou konnen anpil fanatik Fantom man ou konnen yo renmen Rutshelle anpil man. Ok men kounya la eske Fantom nou pa pale de Fantom e pa renmen Rutshelle non nou pale de yon entèvyou Fantom fè a Pipo Saint Louis kote li trete Trouble Boy de po pwa li trete Steve J Boy de felikè li trete Baky de rap ti krik kawòl li trete Toby de Baky de wannabe kòmsi misye desann tout rapè nan nouvèl jenerasyon an epi misye pral trete li di Rutshelle pa queen Rutshelle pap chante anyen. Non a jis menm mwen m tap gade entèvyou a jis mwen wè jan lè Fantom tap pale men ou konnen Fantom se yon moun jis lè lap pale ou konnen se yon moun konsa li ye se konsa jis Fantom pale. Ebyen nou resevwal jan l ye a. Fantom pa janm bese Rutshelle paske nan tout entèvyou Fantom ap fè kenenpòt sa lap di Fantom pa janm pale mal de Rutshelle a di jis li gen dwa di yon bagay jis ki pa nan sans ou jis ba petèt mwen m konnen jis mwen Rutshelle avè Anie Alerte se 2 atis fanm m renmen nan Rutshelle la poutèt depi se mizik fanm map tande depi se pa 2 mizik atis sa jis m pa tande m pa tande m pa tande mizik Pero mwen m se fanatik Fantom amò tou jis pou bagay men a di yon lòt moun pale konn jan pou pale jis Kako pa fè sa Kako. E pa paske w renmen Fantom, e pa paske w renmen Fantom fò w wè Fantom mal pale. Fò fò Non men sa m di a di gen de lè jis lè moun nan gen dwa fè yon bagay li bay yon dezòd. Fantom pa respekte okenn moun. Fantom poko konprann son Louis Jean Beaujeu li pa respekte okenn moun. Ban m di yon bagay, ban m di yon bagay, ban m di yon bagay Kakou. Pandan w ap di konsa Rutshelle, Fantom pa janm pale byen de mal de Rutshelle la. Sa fè lontan wi misye ap pale mal. Sa fè lontan l ap di sa w wè l ap di la. E pa kounya non. E pa kounya. Sa vle di misye se yon egri li ye. Misye toujou bezwen respè nan men moun alòske li menm li pap bay respè. Li pa respekte moun. Talè, medam, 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 talè, talè, medam, talè, medam, talè. M wè gon nèg ki di la genlè gon ti visye k konn manje kras nan dèyè Fantom. M di lè l kraze w, lè l kwaze w, l a kraze dan w. Bon, pa kwaze m, ou vin kraze m dan m pou li. Ou kwè a. Tout nou ka bay presyon, ann avanse. Ou kwè radotè a. E pa sa nou vle. Tande, Fantom pa gen respè, Fantom pa gen respè menm pou tèt li. Misye pa gen respè pou okenn atis. Sa vle di, se pè nou pè Fantom ki fè ke nou pa stope l nan deriv li an. Paske m pa konn a kèl moman yon moun panse ke pou montre w gen valè, pou gen valè, ou sipoze krache sou travay pa lòt moun. Ou sipoze pyetine lòt moun pou santi w gen valè, pou santi w se papa rap. An palan de papa rap, se ou menm ki te envante rap kreyòl? Bon, m pa konnen. Men, lè kòmsi ou wè gen ti jèn k ap avanse, k ap fè efò, k ap travay di, k ap pèdi nwit, k ap fè sakrifis pou yo pote bèl mizik pou fanatik yo, epi ou menm ou pran plezi w pou w ap di, w ap trete yo de popwa, w ap trete yo de, ou trete yo de tout non, jis pou ka montre ke se ou menm li ye, li pa lòt moun. Sa pa travay yon moun ki kwè nan tèt li vrèman non. Sa se travay yon moun ki pè. Sa se travay yon moun ki santi l menase sa w ap fè a la. Paske ou pa oblije, ou plis tankou yon moun k ap manifeste se ou k papa rap. E tandi ke, si w te byen chita jan w te byen chita, moun pa t ap, ou pa t ap bezwen ap repete l toutan. Se moun ki t ap repete l. Paske lò, pou jan ke Fantom pale, li pale tankou, se kòmsi tout fanatik Baky, Wendyy, Steeve Jay, kòman, Trouble Boy, se, m pa konnen, yo p ap tande rap, paske moun sa yo, yo pa rapè. Sa yo fè, chansonèt fransèz? Paske m pa konnen si nou konnen yon maladi ki rele pèvè narsisik. Se sof yon pèvè narsisik ki met nan tèt li, li meyè pase tout moun. Pandansetan, menm li menm li pa kwè nan tèt li. Men pa kont, nan tèt li, li bezwen ekspoze ke li meyè pase tout moun jis pou moun ka wè l tankou yon dye. Ou deside di w se papa rap. Tandi ke w ap di pa gen lòt moun ki king, pa gen lòt moun ki sesi, se sa se pèvè narsisik li ye wi. E sesi, w ap wè, menm dam nan etone konpòteman lòt la. Y ap fè yon ti entèvyou avè w byen rilaks. Ou konsa, hey, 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 ou tankou kòmsi, tankou yon fanm ki gen règ. Oubyen tankou yon fanm ki nan peryòd òmonal li, kòmsi òmòn li yo an ebilisyon. Se gason w ye, konpoze w. Poukisa, hey, hey, poukisa tout moun, pa gon moun ki moun pou ou, pa gon atis ki konn chante. Tèlman w konn chante? Ann serye. Kòm la nature a horreur du vide, gen anpil moun ki pase la se paske te gon vid. Men pa gen tout talan sa. Pa gen tout sa vre. E nou wè l. Anplis w ap pwone ke ou se chèf, ou se papa, ou se Dye. Sa gen kèk tan la, ou pa fè yap. Al reenvante tèt ou menn. Al reenvante tèt ou epi soti a nouvo pwodui pou pwodui w ap mache la epi lè sa w ap pale. Ansyen bòs pa bòs. Nou menm jenerasyon sa yo, nou di nou pap pran medyokrite. Ale dousman avè nou, pran nou sou kote. Afè bagay vin enpoze w, ouvè gòj, non. E pa ou k pou bay valè, e nou k ap met valè. E nou menm k ap mete w sou twòn nan. Please. Jenerasyon sa a pa pran presyon. Li pa renmen opresè. Li pa renmen moun k ap vin kòmsi ap vin ba l, ba l, vin enpoze l. Non. Non, e pa ou sèlman ki gen dwa. Nou aji menm jan avèk politisyen ayisyen yo. Granmoun sanwont ki nan politik an Ayiti yo. Yo sou baton y ap tranble, yo pa vle kite politik la. Poukisa nou pè, nou pè pèdi kòmsi pouvwa nou. A kèl moman pou santi w gen valè, fò w pyetine yon lòt? Okontrè, wè lè w bay lòt valè, sa pwouve ke ou konn valè, paske yo toujou di w, se valè ki met valè sou valè. Men afè pou w ap krache sou travay tout moun. Ou menm ou pa t ap swete yo ap krache sou travay ou konsa. Men ou menm ou pran plezi w pou ap krache sou travay tout ti jèn yo. Ou pa pi konn chante pase ni pase youn nan 4 mesye sa yo non. Baky, Wendy, Steve J, Trouble Boy, ou pa gen plis talan pase yo. Dezole. Nan epòk paw la, ou kapab tap domine. Men kounya la, bagay yo chanje. Atansyon avè nou. Fè atansyon avè nou. Pran nou, al avè nou dousman. Pran nou sou kote. Pa twò alèz. Jenerasyon sa di non a medyokrite. Nou pa dakò medyokrite. Nou pa dakò avèk moun kap pran pòz se ewa, ewa, ewa forè yo ye. Non. Se nou menm kap baw twòn nan, se nou menm kap kouwone w. Alò sispann. Bagay nan sisik sa nou pap pranl. Sispann. Oh oh, ki koze sa? Nou youn pa dil anyen, pè n pè l konsa pou l pa pete yon kab. Dam nan oblije fristre, dam nan di, oh, sa w gen, poukisa w konsa? Tèlman lòt la anlè l anlè, tout kesyon yo poze l, e li k sesi, e li k sela. Medyòk.